10 bagay yon fanm ap chèche lakay yon gason. Eleman nimewo 1 yon fi ap chèche lakay yon gason se sekirite ak estabilite. Fi an vle santi ke li an sekirite e li stab lè li nan yon relasyon avèk ou pou ke li kapab konte sou ou. E li vle santi tou nan kay kote ou ye avèk li an ke li safe, anyen pap rive l, e ou pa sèvi kòm yon menas pou li. M ap raple w nan videyo pase a, m te bay 10 kalite yon gason ap chèche lakay yon fi. Anpil moun t ap poze kesyon, e pou fi yo, e pou fi yo, kisa ki enterè yo lakay yon gason? Ebyen, nou pral wè sa ansanm nan videyo sa. Si se premye fwa w tonbe sou videyo nou yo, pa neglije abòne avèk nou sou tout platfòm yo, konsa w ap kapab jwenn notifikasyon chak fwa nou poste yon videyo. Ann pati! Dezyèm bagay yon fi ap chèche lakay yon gason se netwayaj ak òganizasyon. Kisa sa vle di? Majorite fanm, pou m pa di tout, renmen lè kay yo pwòp, yo pa renmen lè gason an ap plede gaye bagay nan kay lan. Si gason an itilize yon bagay, li ta rekòmande pou ta mete l nan plas li. Afòs ke chak sa l fin pwòpte e netwaye ou lage l yon kote, sa ka vin pèmèt fi an kòmanse manke w respè pa rapò avèk fason ke w ap ogmante travay li de tanzantan. Medam yo pa vrèman apresye sa. Twazyèmman, se respè ak espas li. Yon fanm p ap chèche yon tonton makout pou mete kòd nan kou l de tout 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 desizyon li, men li pito yon gason ki respekte li, men ki kite li avèk yon minimòm de libète li. Li pa bezwen yon gason ki twò envazif, men li bezwen yon gason ki kite li avèk yon pousantaj de libète l, gen kote oubyen gen bagay li ta swete fè e ale, pou ou menm pou pa kanpe an kwa devan tout desizyon l yo. Medam yo renmen sa anpil. Antre parantèz, gen fi tou ki tou pwofite de sa pou yo fè libètinaj, pou yo fè tout teyat ki gen nan koulwa sa. M p ap di plis, ann avanse. Katriyèmman, se kominikasyon ouvèt. Anpil moun, ni gason ni fi ap chèche sa lakay youn lòt. Kominikasyon ouvèt la, kisa l ye? Se yon fason pou ke nou kapab pale, menm si sa k ap pale a pa enterè pèsonèl ou, men ni fi a ni gason an toujou bezwen pou nou kominike youn ak lòt sou sa. E sitou nan domèn li, ou gen dwa fè yon ti pale avèk li, chèche konnen, e lè w ap pale, anplwaye kèk jagon ki gen rapò avèk domèn li. Konsa tou, si l vini sou yon sijè avèk ou, menm lè li pa twò enterese w, etanke gason, ou oblije kominike avèk li pou l jwenn yon ansanm de repons, menm lè li ta reflechi mal sou li, men pa jije l nan sa l ap di an. Ni gason ni fi renmen sa ki rele kominikasyon ouvèt lan. Senkyèmman, sipò emosyonèl. Ni gason ni fi, nou toulède ap chèche sipò emosyonèl, kote ke yo kapab santi yo konfòtab e ou kapab toujou prè pou tande yo e konprann yo e prè pou apresye yo, prè pou chouchoute yo lè 4 mare 14, lè yo santi lavi a pa gen sans, lè yo sot travay, yo fatige men yo bezwen yon moun pou ba yo love la, akeyi yo e ouvri pòt machin pou yo tou, fè tout yon seri de ti bagay ou konn wè ki pa gen sans men pou medam yo li konn vo anpil. Sizyèmman, onètete ak transparans. Medam yo ap chèche yon gason ki ap viv avèk yo de fason nan transparans, ki p ap ba yo manti, lè l di wi se wi, lè l di non se non, ki p ap fè zewo tounen uit, men ki aji avèk transparans nan relasyon an. Men atansyon medam yo tou, anpil nan nou lè yo ban nou, lè y ap viv avè nou avèk transparans, nou soti kòm yon pyè dachopman pou mesye yo. Si moun nan vle viv avè w, ou menm tou fòk ou kreye mwayen pou w viv avè l pou l pa chanje. Setyèmman, atansyon ak afeksyon. Ni gason ni fi, nou toulède bezwen atansyon ak afeksyon. Paske afòs ke ou pa afeksyone moun nan, moun nan pral chèche l deyò. Yon fi toujou ap chèche yon gason ki trè atansyone pou li, ki prè pou ba li afeksyon a tou moman, 24 sur 7. Bon, dèfwa sa k pi rèd la, ou konn ap ba yo love, y ap repouse w. Men ou pa oblije abandone pou sa paske ou kreye e fi a toujou bezwen sa. L ap repouse w, pandansetan li toujou bezwen l. So, medam yo yon ti jan on ne peut plus. Ok, medam, m renmen nou anpil, men sa yo, anpil medam gen ti defo sa. Ann avanse. Yo renmen kado, yo renmen lè ou fè ti jès avèk yo, yo renmen lè ke ou fè yon seri de ti jwèt avèk yo tou. Se enteresan nan relasyon an. Uityèmman se respè pou fanmi li. Anpil fi pa renmen lè w ap derespekte fanmi li, ni gason tou. Men, afòs ke gen anpil gason, lè yo fache, yo rantre nan manman fi a, yo di yon seri de vye pawòl, sa konn ale lwen, gen fi depi o debi li di w si ke w pa respekte fanmi l, relasyon an p ap dire. Antre parantèz tou, medam yo, m ap raple nou ke fanmi nou pa pi enpòtan ke moun ki nan vi nou an. Chak moun gen enpòtans pa yo. Sispann bay fanmi nou plis valè ke mari nou. Paske mari sa, li avè nou pou letan e pou letènite. Si fanmi nou te kapab fè tout tout sa mari ap fè, nou t ap ret a fanmi nou. Lè w jwenn yon moun ki respekte fanmi w, pa al fè byen an prive a fanmi w, pandansetan w ap imilye mesye a. Fèt atansyon nan pati sa a tou. Si l respekte fanmi w, ou menm respekte fanmi pa l, pou sa pa gaye. Nevyèmman, se anbisyon ak objektif. Anpil fi toujou ap chèche lakay yon gason ki gen anbisyon pou l reyisi e ki gen yon objektif pou li reyisi nan lavi. Majorite fi ap chèche yon gason ki gen vizyon e ki gen yon bagay ke li vle fè e l ap fè jiskaske li fè siksè ladan l. Se pa yon gason kote ke li wè 4 mare 14 epi l tou bay vag nan lavi, l ap plenyen pase fanm. Non. Anpil fanm, yo konn nève lè yo tande mari yo ap plenyen devan lavi. Non. Fòk ou gen vizyon, fòk ou gen anbisyon pou reyisi e fòk ou genyen objektif tou. Antre parantèz, m ap raple nou ke razè kraze relasyon menm jan ak enfidelite. Mesye yo pran men nou. Dizyèmman, se amizan ak kreyatif. Majorite fi ap chèche yon gason ki kapab fè lavi a parèt yon vi trè amizan pou yo, ki kapab viv de moman kè kontan avèk yo. Se pa yon gason tout jounen 10 plimare nan figi l, ni pou madanm ni, ni pou pitit li, non. Ou te mèt te pastè, ou te mèt te kèlkeswa tip de moun ou ye, frè m, bon ou te mèt te yon polisye, ou te mèt te yon chèf tout jounen zam nan men w, lè w bò madanm ou, fò w ka souri, fòk madanm ou ka wè kè kontan lakay ou, fòk ou menm tou ou ka kreye de mwayen pou fè madanm ou ri. Se sa k fè anpil nan nou, gason yo, n ap plenyen akoz madanm nou gen yon zanmi gason, men nou pa janm rann kont tou, zanmi gason sa a konn se yon zanmi gason ki tèlman pleziyis, k ap bay madanm nou blag, ke nou menm nou pa janm fè, nou pretann ke tout jounen figi mare, e vre? Ok. Medam yo ap chèche yon gason, medam yo ap chèche yon gason ki amizan e ki kreyatif an menm tan. Tout moman yo, nan chak sikonstans, ou vin a yon bagay de nouvo. E antre parantèz, ke anpil moun ap atann pou m ta di, men nan 10 premye yo, se pa tout fanm k ap chèche lajan. Majorite fanm ki ap chèche lajan nan men gason, se fanm ki pa vrèman konn sa l vo, li sèlman ap mande. Men fanm ki konn sa l vo a, li ba ou lanmou e ou ba li lanmou, e moun ki renmen w lan, otomatikman ou ba li lanmou, l ap deja konnen ke lajan w, ou p ap janm sere lajan w pou li. Kontrèman avèk sa anpil moun konn ap di, wi gen anpil fi yo itilize mandyansite pou yo viv. E gason tou, pa renmen lè w ap plede mande l lajan, prezante yon bidjè devan l, ou pa ka ap mande lajan initil. Wi medam yo, gen anpil ladan yo se lajan ki enterese yo, men kontrèman, gen anpil fanm, 10 kalite sa n sot site la yo, ou te mèt te gen milyon, depi w pa genyen yo, mon frè, ou p ap renmen avè l, e ou p ap janm ka renmen avè l. Pou m eksplike w sa pi fasil, gen nèg ki dyaspora, k ap koze a yon fanm Ayiti, men afòs ke nèg la vyole youn nan 10 sa m sot site yo la, fanm Ayiti a kite l. Èske se paske dyaspora pa gen lajan? Gen nèg chak semèn yo bay kòb, men sa pa anpeche ke lòt 10 konpòtman sa yo, yo pa genyen yo, fi a rive kite yo. Fi p ap chèche lajan sèlman nan lakay gason. Mesye, pran men nou. Sa nou sot site la yo, se kèk bagay ke fi ap chèche lakay yon gason. Medam, kisa n ap chèche ke m pa mansyone e kisa nou p ap chèche ke m mansyone? Fè m konnen nan kòmantè a. E mesye, kisa nou konn bay ke nou wè medam yo pa bezwen nan men nou reyèlman vre? Si ou te renmen ti videyo sa, pataje l ak yon zanmi e pa neglije abòne avèk nou pou nou kapab fòme yon fanmi avèk plis moun. Se te un homme, une histoire. Bondye beni w.